Hello hello kòman nou ye se zanmi nou Frances ki antre nan kay la avèk yon nouvo videyo pou nou pa bliye abòne pataje kite yon kòmantè pou mwen map byen kontan sa ok jodi a mwen vin pale nou de yon bagay ki te rive mwen nan chili mwen pa ta renmen sa rive nou mwen deside pataje sa avèk nou kisal ye. Mwen vin di w, lè w ap afème kay nan men chilyen, se pa nan men tout chilyen pou w afème kay. Fò, lè w vini, fò w byen gade moun nan, moun nan menm, mèt kay la menm, avan ke ou peye l kòb ou a. Kisa ki te rive m? Mwen te afème yon kay nan men yon chilyen. E mwen peye premye mwa. Dezyèm mwa kay la, mwen peye. Yo tann mwen fin peye yo kòb la dezyèm mwa, aprè sa nan kèlke jou yo kase kay la. Yo kase kay la, e yo te pran kèk bagay mwen anndan. Aprè sa lè m vini, e gon dam nan lakou a ki di m ke ni li menm tou yo kase lakay li. E pa vre. E li menm li se madanm mesye ke mwen afème kay la nan men l. Se lè m imajine m mwen wè gen 3 chanm kay. Se yon sèl la, se mwen ki te vin afème l. Lè m vin ap byen pran san m, m t ap mande tèt mwen, m t ap poze tèt mwen kesyon, poukisa jan kay difisil epi pou 2 chanm sa yo menm yo pa afème? Se Kounya mwen vin aprann lè bagay la fin pase se sa yo mache fè moun. Yo fin afème yo kay la, ou peye premye mwa, ou fè mwa, dezyèm mwa lè mwa rive yo tann ke lè w touche, yo konnen w touche ou fin peye yo l, apre sa si w te gen kòb ou nan kay la, yo kase l pou yo te pran l. Mwen pa ta renmen sa rive nou. Avan nou afème kay la, si nou wè lakou sa, li gen moun k ap fimen, li gen moun k ap bwè, m pa konseye nou bay kòb nou an. Si m te pran san m, m te pran tan m pou m te verifye sa yo, sa pa t ap rive. Paske mesye sa ke m te afème kay la nan men l lan, li te gen yon kamera nan pye l. Sa vle di, li pa ka al nenpòt kote, li pa ka al lwen, lapolis gen kontwòl li. Si m te byen pran san m pou m te verifye sa yo, m pa t ap pran nan cho sa. Epi, mwen toujou wè yon bann lòt nèg konn vini nan lakou a, vini ap fimen, ap pale, fè bri. Si m te gade nan tout sa yo toujou, mwen pa t ap pran nan sa yo. Se sa k fè, avan nou bay kòb nou, nou dwe gade kiyès ki mèt kay la. Ki jan de moun li ye, ki jan atitid li, èske yo gen baz, èske y ap vin fimen, èske bagay avan sa rive pi lwen. Lòt bagay ou dwe konnen, ou dwe toujou gen kòb kay ou. Pa egzanp, si w afème yon kay nan men yon moun pou 120 mil peso oubyen 150 mil kòb la. Bat pou toujou gon kòb la si tout travay ou potoko peye w, ou gentan peye kay la aprè sa wa ranplase l. Chilyen se sou kòb kay yo anpil ladan yo viv. Lè ou menm ou dwe moun mwa a rive ou pral pa bal ti pawòl tann ou, li pa janm kontan vre. Li pa kontan. Li renmen mwa rive ou bal kòb kay li. Toujou met on kòb on kote, kantite kòb kay la pou pa al nan temtem avèk yo pou nou pa viktim mezanmi. Epi si nou swiv ankò, lòt bagay yo gen lakay yo, yo pa moun ki ka fè diskisyon a moun. Nan ki sans? Ou ka wè 2 Ayisyen la, y ap joure, y ap joure, yo fè on bann tan ap joure, yo pa goumen, yo pa fè anyen. Men blan pa konsa. Yo pa renmen ka fè diskite, depi yo nan dispit, nenpòt sa k gen nan men yo a, y ap pike w oubyen yo tire w. Evite fè diskisyon avè yo. Konsa, w ap viv byen. Konsa, w ap santi w ou konfòtab nan yon sans. Men si tout tan, ou toujou dwe moun nan kòb kay li, lè lè a rive, w ap di l yo poko peye w nan travay ou, w ap ba l yon bout pawòl. Se pa menm jan nan peyi nou Ayiti, nou deja konnen Ayiti, se 6 mwa, 1 an, moun nan. ba w kòb ou, menm lè lè a rive, dèfwa w al mande moun nan, li di w pran ti pasyans pou mwen lòt semèn, pran, non, isi a pa gen bagay konsa, depi mwa a rive, fò w kale moun nan kòb li. Gen moun ki p ap travay, se sou kòb kay la. Kounye a, pandan mwa l fin rive la, e lè sa w pral di l ba l on semèn, yo pa t peye w nan travay ou, li p ap konnen w, li pa bezwen konn bagay konsa. Toujou bat pou toujou gen yon kòb, ou mete l disponib, si toutfwa lè travay ou a pa peye w, poko peye w, ou pran kòb sa, ou bay moun nan. Lè ou touche, ou toujou met kòb sa la pou kapab toujou peye l. Sa p ap fè ou nan diskisyon avèk mèt kay pou l di w ba l kay li, pou l di w sesi, pou l di w l pa renmen sa, se pa bèl. Toujou fè an sòt ke nou respekte tèt nou devan yo. Nou deja konnen se nwa nou ye, se nou menm ki pou fè respè nou. Sonje sa m di nou byen, pa al rete nenpòt kote. Swiv kote a anvan, anvan nou al bay kòb nou an, gade lakou a pou nou wè, mande konbyen moun k ap viv la, mande, mande sa. Epi verifye pou nou wè si plen moun, si plen jenn gason, moun k ap vin fimen, pa pran chans rete la yo. Se sa yo te fè nan kay kote m te rete a. Chak moun nan a fèmen kay la, yo fè l menm bagay. Li fin bay yon premye kòb, lè lòt mwa a rive, yo konnen li touche nan travay li, li peye yo, apre yon ti tan, yo kase kay la. Oke, se tout sa m te vin pataje avèk nou pou jodi a. Mwen kontan pataje jan de konsèy sa yo avè nou anpil, anpil, anpil. Mwen m te pran ladan l, ou menm, ou menm pou pa pran ladan l. Pataje videyo sa pou yon fanmi w, yon zanmi w, yon vwazen w, kenpòt moun nan, pou sa pa rive l tou. Se te zanmi w, Frances, m ale, n ap rewè nan yon lòt videyo. Babay!